Si Eli se yon ti gason ki leve avèk paran l, ann wè kijan y ap disparèt youn apre lòt. Oh, sa manman m gen la? Manman? Manman? Manman! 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 Manman ale! Manman Ti Eli mouri, pa gen pèsòn moun ki ka konsole l. Bò kote pa l, se tristès. Ou ka wè sa nan li, se yon manman ki te chè pou li anpil. Men lanmò se yon pasaj oblije, lè l ap vini, pèsòn moun pa ka rete l. Kèt, kisa m fè ankò la? M leve maten an, menm yon grenn diri blanch m pa ka pran m mete nan vant mwen. O lavi! O! Mesye, lavi a. Leve la menm. Ale tande kay sa la. Sa gen la frè mwen? Sa gen w ap plenyen la, depi anndan mwen w ap plenyen. Sa gen? Papa, dat li jou, m fè kon malgre m fè konbyen jou m pa ka manje, men maten an la m pa ka pran anyen menm. Ah, mesye pitit mwen. Men sa m ap di w konn se malere nou ye. Konn sa m di w la se konsa pou nou pase. Konn sa m di w? Ou konn se malere nou ye, nou p ap di nou aze. Pa di nou aze, sa m di w la. Ou konnen apre lanmò, apre lanmò madanm mwen. Jan w wè ke m ap kalkile a la, se konsa tou wi menm. Lè m pa ka gen dòmi nan zye m. Sa k m ap dòmi se vizyon madanm mwen ap fè. Konsa tou la, twòp tan la w tande m mouri. Konsa m di w la frè mwen. Lanmò manman m sa ban m anpil pwoblèm menn. Epi plis ankò nou pa ka manje. Lavi ap maltrete nou menn. Ah ou konnen pitit mwen, wap fè m vye kriye tou. Konsa m di w ou konnen. Se malere nou ye, m di w pran kouraj. Men mwen menm tou bagay la pote m nan tèt. Mwen sa m di w la, li pote m nan tèt, pa di kwaze. Se malere nou ye la. Ah, m pa kapab ankò, papa. Mwen m vle tchwe tèt mwen pou sa fini men. Pa tchwe tèt ou pitit mwen. Wè, wè sa m di w la, m di w tout tan la, tout tan n ap pale la, gen espwa toujou. Tout tan m ap pale avè w la, m ka tonbe m mouri. Wè sa m di w la? Ah! Oh! Epi, men bon kouraj. Wè sa m di w la, menm lè m mouri, m ap pote yon vizyon ba ou. Men mwen bòlèt nwa gen. Se lanmò m ap tann mwen. M pa kapab ankò. Ou di mwen lanmò, mwen lanmò m ap tann jodi a la. Kou m ap pale avè w la, m gen dwa tonbe m mouri. Sa w gen la, papa? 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 Papa, ale! Li mouri. Papa! Kòman lavi Ti Eli pral pase pandan ke li pa gen manman ak papa? Kisa li pral devni nan sosyete a? Èske se desten l ki te trase pou l viv konsa menm? Konstri ki son sèvitè Bondye ki te kanpe ak Ti Eli ki t ap soutni l ki fon pase vizite l. An nou tande kisa misye pral di l. Ti Eli! Onè! Misye genlè pa la. M antre nan vil la, ou konnen depi lontan nou leve ansanm, m pa ka pa vin wè w menn. Sa k pase w leve ta konsa menn? Monchè, jodi a fè 4 jou depi m pa manje menn. Monchè, se mizè sèlman m ap pase menn. Si? M pa konn poukisa m ap pase mizè sa yo menn. Manman m ak papa m pa t itil mwen anyen menn. Sa w di a fè m mal wi menn. Yo lage m nan peyi a menn, m pase mizè menn. Tèt mwen m ta touye menn pou sa fini. Sa fè m mal menn. Monchè, m gon ti bagay la menn. Bon, w ap kenbe sa nan men w. Lè m pase nan vil la ankò m ap tcheke w monchè. Mèsi anpil wi. Sa bon menn, lè w pa konn fè m mal paske m chonje manman m ap di m se ou menm ki te leve avè m nan zòn nan menn. Nou te ansanm, ou pa t janm fè bagay, ban m fè m bagay mal monchè. Kenbe la menn, m p ap rete non menn. Lè m pase ankò anvan m ale m a tcheke w menn. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò. Apre Kosli fin fè Ti Eli kado 100 goud la, Ti Eli antre al remèsye Bondye. Mèsi Bondye, gras a ou chè papa. Si se pa t ou, ou pa t ap voye sèvitè sa voye kòb sa pou mwen. M pa t gen pyès Fò m al pase wè frè a wi. Gen lontan m pa wè misye, fò m pase bò lakay li m konn sa l gen. Gen lontan m pa wè l. Kot kòb la? Ou ka konprann nan ki sitiyasyon Ti Eli ye. Yon sèl 100 goud la yo te fè l kado e li arive pèdi nan men l. Pou li, li santi vi a manyak. Pou li, l ap mande poukisa l pe egziste. Se tout kesyon sa yo ke Ti Eli ap poze tèt li. Pandan l ap retounen vin chèche kòb la. Kisa m pral fè la? Kisa m pral fè la? Pèdi kòb la, sa m pral fè la? Kiyès sa ki pran kòb la la? Pran moun sa, 2 jou p ap pase pou l pa peye sa. M ap moute mòn pou li menm. Ti Eli pa jwenn kòb la. San reflechi, espri negativite antre nan kè Ti Eli. Li pa wè lòt sa pou l fè, se al lakay yon ougan. Mwen m ap poze yon lwil nan bouda w menm. Mesye, m toujou grangou Bondye. Lè yo rete an liy bò pisin nan te danse fè videyo. Yo, sa k ap pase la menm? Ki pwoblèm ou ye la? Monchè, granmoun nan te bezwen w, pa la? Granmoun nan anndan. Oh, yo, ou konnen isi a gen move regleman menn, fò w vire wi. Kote lòt pitit gason m? Sa gen la? Yo, kanpe tèt ou, patizan, kanpe tèt ou. Gason ye wi. Sa k gen la, sa k gen la nan bitasyon m nan? Monchè, yon moun ki fè frekan avè m la, mwen m vin m detwi l. M vin poze yon lwil pou moun sa la. Konbyen kòb ou genyen? Kòb sa la, prete m, prete kòb sa la pou vin la. Sa travay ou? Isi a w ap jwenn travay, w ap jwenn travay. Papa mete l atè a. Konn sa pou fè pitit gason. Wi papa. Tanpri, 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 tanpri. M ap di w yon bagay. Bese atè a senk fwa. Kisa w ap di a la? Nan kè w. Kenbe sa nan men w. Ou mèt ale, pa gade dèyè. Epi tout bagay ap mache. Kondi papa. Mèt ale avè l. Kanpe la. La mèt pye. Lontan m pa wè misye la, m ap frape l mwen. Zili? Ki kiyès sa? Don Zili, sa k ap fèt la? Anfòm wi, nèg pa. Tèt chaje. E sa k pase w mò kalalou konsa? Ah, ou konnen, pwoblèm, pwoblèm. Mesye, tèt chaje. Pwoblèm? Wi. Eben, m konnen ou pa ka fin eksplike m pwoblèm ou. Men 100 goud sa a, m fè w kado. Mèsi wi, nèg pa m nan. Non, pa ezite di m mèsi, sa e kòb pa w wi menn. Kòman kòb pa m nan? Ou pa sonje samdi a ou te pèdi yon 100 goud? Waw! Alò kòb. Se genlè kòb la tonbe l pa wè l non menn. Yon 100 goud wi. M oblije sere pou misye. Map gade si lann sa. Zeli! Zeli! Misye genlè pa la non. Map fè kòb la map pran l. Map sere pou li. Yon 100 goud. Sere. Yon 100 goud, m te vin lakay ou pa twò m wè 100 goud la atè a, m te tou sere pou ou. Kisa w ap di m la menn? Kisa w ap di m la? Se kòb pa w li ye. M oblije ba ou l, m ale wi. Oh, m pa konprann ou menm menn. Il faut réfléchir avant d'agir, bòt. Zeli retounen al detounen sa l te fè a, bòt, il est déjà trop tard. Oh! Yo ba w soum! Sa w konte nan badja konsa menm? Sa k pase w pitit gason m? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen ankò? M te voye sa m di w fè w pa fè l? Monchè, sa te fè a, m vin la pou detounen l mwen. Detounen? Sa k fèt, ki fèt nèt. Pa gen detounen isi. Men gen nèg pa m ki te pran kòb la, mwen m te sere l pou mwen, m te gen kòb la. Mwen regrèt sa pou ou pitit gason m. Mwen t ale. Mwen sa fè anpil pou ou pitit gason m, mwen t ale. Mwen regrèt sa pou ou. Mezanmi lè wap viv toujou panse tout sak rivew si se pa pou yon mal se pou yon byen toujou met tèt ou an plas pou konn lè wap reyaji ebyen lavi Thierry se yon egzanp pou tout moun kap leve pran sanw pran tanw pou reflechi sak ka rive pi devan. E se tris pou lavi yon jèn ti gason tankou Thierry pase konsa li mouri mal m espere anpil moun va pran egzanp de sa. Si li deja mouri. se kite l kontinye. Ale, ale. Pyès kretyen vivan sou latè pa vin pou rete. Non, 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 non. Priye pou li fèmen sèkèy la, kite l ale. O non divin edifis, papa ak pitit ki bay lavi. O non di Sentespri, pitit deblande ogou Badagri. Yon sèl Dye an twa pèsòn, fè chak pèsòn sanble Bondye avèk diferans ke yon kou nan sèkèy n ap alonje. Lavi plen gen deng, plezi soufrans gen desann, gen monte. Lanmò ti landeng, di kenenpòt sa k monte fò l desann. Lè yon moun mouri, s on ekwasyon de pye pou pran devan, depoze l nan simityè a epi ann kite douvan. Viv, paske se sa ki esansyèl, san inyore fò nou mouri si n gen entansyon al nan syèl. Diskou sou lanfè ak paradi deja plen zòrèy nou, n ap bouke opine de yo lè n kouche ap gad tèt zòtèy nou. Si nou deja travèse, kite l kontinye.